Bon, menm si ke nou di nou gen pou nou vin avèk zen yo nan yon pwochèn emisyon, men kanmenm nou pa ka pase sou sa. Nou pral envite w swiv Roro li menm. Roro, Roro konn Roro ki fè pati de Djakout Number One, li menm ki pral eksplike la familia de ekip la. A ki diferans ki genyen. Donk li menm la nan emisyon Stars Clash, Roro pral eksplike nou an lon e an laj kòman la familia sa a ye. Donk nou envite w swiv, sa se yon ti zen ke nou pote pou ou nan manman zen ki rete pou nou bay yo. Pou nou di w sa, pou jwenn tout enfòmasyon sa pa lòt bagay. Se sponsor yo ki se ATG Haiti, se Imej, se Merci Jésus Agence Immobilier, se Pale Net, se Saint Marc Expo, se Coin du Désir. Donk se nou menm tou, si nou bezwen, si w gen biznis ou bezwen mache, se pa nan emisyon sa ou vin bay sponsor, donk li pap mache. Donk nou envite w, w al tande Roro ki pral pale nou de la familia ekip la kisa li ye. Ok. E Rolls, ban m mande w, se sur ke ou tande entèpretasyon La Familia Djakout Number One de la part du groupe Ekip. Ki opinyon w? Èske yo fè mizik la jistis, daprè w menm? Bon, te m eksplike w. Ann pa bay tèt nou manti, m pa ka jwe mariyèt oubyen m pa ka jwe e kòman yo rele nenpòt mizik klass. N ap ban m nenpòt non mizik klass. E Klike, m pa ka jwe klike pi byen ke klass. Kèlkeswa nivo mizikal ke m ye. Enben, se pou vous dire que yo entèprete l, entèprete sa, ou pa ka entèdi sa. Yo entèprete La Familia pa yo. Men yo pa entèprete La Familia ke ou konnen ki gen efektif 12 òm ladan l. Ann pa bay tèt nou manti. M pa pral di yo mal entèprete li, men se pa La Familia sa ke ou konn tande a. Ou jis tande yon La Familia ap jwe. Men se pa La Familia. Dayè nan premye tèm La Familia, premye tèm La Familia se ki sa? Se chantè a. Vwa chantè a, li idantik. Èske m pral di w ke m pral vin jwe Seza pi byen ke vwa Douby? Èske m pral jwe Seza pi byen ke System Band? Sa m pap di, pa bay tèt nou manti. Bravo pou yo, men mwen menm si m te nan plas yo, m pa t ap fè sa. M pa t ap al manyen tèt chen ke m pa konnen. M t ap make sure ke pou m manyen tèt chen ke m konnen, fò m make sure ke chen an konnen m pou lè m antre nan lakou a pou l pa mòde. Men nenpòt defèt ke w fè lan yon entèpretasyon, se ekip advès la ke w bay plis fòs paske se mèt mizik li ye, chantè k t ap chante l la toujou la. E sa se, n ap di yo bravo men se pa La Familia sa. W a tande La Familia le 6 lè l pral jwe. Non men Rolls, ok, ban m mande w, kisa La Familia e ekip la genyen kòmsi ki pa fin rive sou ou alò? Kisa l manke a? Bon, si w mande m sa l genyen, m p ap menm kontinye reponn ou menm, paske si w twouve ke l nòmal, ou p ap menm bezwen poze m kesyon an. Non, non, se m just. Twouve sa w tande a, ou ka fè diferans avèk sa ke w konn abitye tande deja. Non, non, orijinal nan, se yon bagay ki diferan. M p ap menm bezwen kesyon, paske ou pa pral foure m nan yon bagay, m al antre nan yon polemik, di kwakseswa. Mwen menm, m di w ke sa entèpretasyon pa ka pi byen jwe ke orijinal la. Men, m si ke w tande La Familia k jwe a, ou konn tande La Familia deja. Ou di, ou menm ou ka fè jijman, men kòm ou bezwen fè la pati mache w poze m kesyon, m di w li. Mwen di w ke mwen, si j'étais à leur place, m pa t ap manyen tèt chen m pa konnen.